Ou, gad yon solèy. Gad yon solèy, timoun. So, hold on. M pral retire wifi an sou sa. Hold on, let me see. M retire ti tèt wifi an. M retire ti tèt wifi an paske wifi, ou timoun, e pa ti solèy ki gen nan New York la. M nan dezyèm kay la. So, bonjou, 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 mes amours, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. M retire wifi an paske wifi an t ap bay pwoblèm. Solèy la rèd. E m gon ti krèm m ap pase la pitit, m pa vle ti krèm nan. M pa vle ti krèm nan. Oh, gade 3 ti pèsi mwen yo pa lèd non. Ok, ban m vire kamera a. Ok, sa e nan dezyèm kay la. Oh, limyè sa limen, ban m al etenn li. Ban m al etenn limyè sa. Apre sa, n ap tou ale nan premye kay lan ansanm avè m, paske m gen de twa bagay pou m al regle nan premye kay lan. Limyè sa limen, ban m al retire l ti tèt limyè la. Front door. Fò m al mete kòd la anvan bagay sa mache. Ok. M retire alam nan. M al etenn limyè la. Kot limyè sa limen ankò? Ou kwè e pa la? E pa la. Ok, li etenn kounye a. Alright, timoun, sa se premye ti tèt kay lan. Non, sa se dezyèm ti tèt kay lan. So, nou konnen m ap fè aranjman la. M poko ka moutre nou anyen ke kwizin nan sèlman. Paske lòt kote yo poko fin ranje. Alright? Lòt kote yo poko fin ranje. So, nou prale nan dezyèm kay la. Sa vle di se yon live k ap kòmanse nan, se yon live k ap kòmanse nan yon kay ki pral nan yon lòt. Ok? Sa se sal spòtif pou nou pa di se menm kay yo moutre nou. Dayè kay yo pa pentire menm koulè. Ok, yo pa pentire menm koulè. Sa se sal spòtif lan. Nan yonn nan kay, nan dezyèm kay la. Fò m bay premye a love la paske nou konnen premye rete premye. Ok? Sa se dezyèm nan, ankò yon fwa, sa se half bathroom nan. Nou konnen l deja, nou wè tout bagay pou nou pa di se menm ti tèt kay la mwen moutre nou. Ok? So nou pral ale ansanm avè m. So nou konnen de salon sal a manje ap vini apati de demen, si Dye ve. Sa se yon mailbox m achte pou m mete devan pòt kay mwen. Sa se bwat k ap kenbe mailbox la. Men kòman mailbox la pral ye. Jan w wè sa ye a. Yon mailbox gran fanm. Ou konprann? Alright, timoun, so kounye a la, nou prale, n ap kite la. Bon, anyway, ban m ale, ban m al mete, kòman bagay sa rele a? Ban m al mete alam nan pou m ka. Ok. Mete alam, paske m ap soti. Mete alam. Ok. Mete alam nan, m fèmen ti tèt pòt lan. Don't mind those grass, yo pral fèt. Atè a pral fèt. M gentan peye, yo pral glasiye tout la yo. Rive tout la. Epi tou m pral mete fence, m pral bare lakou m nan. Sa se dezyèm kay la. Fò m bay premye a love la. Menm ke dezyèm nan, se tankou kay sa ki kay pèsonèl. But fò m bay premye a love la tou. Ou konprann? Fò m bay premye a love la tou. Alright? Kamera m gentan set up tout bagay. Sa se Range Rover a. M p ap soti sou li jodi an non. Lakou m sekirite pa ADT, ADT. Pil kamera, pil lòbèy. Sa se Range Rover 2022 a. Andedan wouj li ye tonton. Sa se yon gran garaj. M pral bare tout lakou sa la, paske m pa anvi wè okenn vwazen. Sa se kamera m ankò ki set up. Sa se kamera k anlè a. Sa se 2 kamera ki la, ki zoom tout bagay. Kounye a timoun nou prale nan Bay Shore. Nou soti nan Elmont, nou pral Bay Shore. Pandan nou nan wout nou pral Bay Shore, n ap tou pale de tout et de rien, de yon ti zen nan machin nan. M prale Bay Shore nan machin biznis lan. Vwazen an fè gazon ni. M pral Bay Shore nan ti machin biznis lan. Jan m di nou an, gran fanm nan gen 3 machin. N ap ouvè lekò. N ap ponmen lekò. Ok? So nou pral be cho, ban m met kle èl mont lan la. Nou pral pale de tout et de rien. Pandan n ap kondwi pou n al be cho lan. Ok? So, ban m met telefòn nan nan chaj, talè pou l pa dichaj. Nan men mwen. Ban m ranje m, tann mwen timoun, ban m yon segonn. Paske nou konnen m pral pran ti tèt highway a. M renmen sa Mendel moutre yo. Yo ipokrit twòp. W ap mande si yo ipokrit pitit. E mwen si yo tou. Yo jwenn yon ansyen moun ki se Tati Mendel. Yo, mezanmi m pral ploge sa nan machin nan, m pa konn si. Ok, ban m ploge l la pito. Pou l pa vin pede ap voye sou machin nan pou nou pa ka tande m. Ok. Alright, so now, nou pral be cho. Hello? Hey, how can I help you? I'm sorry? If it's possible to do what? Alright, I will call you back. Because I can't hear you, I'm live. Yo te se de moun e lè w live y ap rele w. It's like, text me because I can't hear you. Yes, timoun, nou prale, ban mwen de tout. Kounya m ap gad kòmantè yo, paske mwen te okipe. O, sa genlè lakay, non, e pa fè fòje sa yo m t achte. Mwen se lakay la ta pral met fè fòje sa yo. E pa lakay la. Ok, so now nou pral Bay Shore. Ansanm ak Mendel Ti Pantan pou kay. Mèsi, mèsi paske m son ti pantan. Men m pa wè poukisa ou menm ou pa ti pantan. Olye w chita sou Facebook ap fè tripotay, ap veye afè moun, ou ta, mwen ki te ou, m t ap ti pantan tou. Paske m kwè si w te ti pantan, l t ap itil ou. Kounye a menm moun yo pa vle m enjoy bagay mwen posede. Menm moun yo pa vle m enjoy bagay m posede, ti pantan. Enben kòb mwen k fè m ti pantan. Degaje w ti pantan tou. Ou pantan, ou pa pantan, ou repantan, ou pi pantan, pede pede pada podo, tout se pa pantita. Nou pral Bay Shore, cheri. Pandan w ap di ti pantan, cheri, ret anba live la pou jiskaske n rive Bay Shore. Pou nou ouvè dezyèm kay, lòt kay la. Epi tou m pral montre nou kote m fè chanm mwen nan lòt kay la. M remanye lòt kay la paske kote m te gen chanm mwen an, there's no need to have a nice bedroom like that. Chita la k p ap regle anyen. Se yon sèl jou pa semèn mwen dòmi Bay Shore. M pa bezwen gen yon chanm bagay. Kounye a chanm nan m lwe l. Aktyèlman la m gen yon moun k ap vini 17, k ap kite le 23. Epi tou, m pa bezwen GPS la non, paske m konn kote m prale. Mwen gen yon lòt moun, pandan youn ap kite 23, epi tou menm 23 a pou m netwaye, oubyen 24 pou m netwaye, paske 24 gen yon lòt moun k ap vini ankò. Se biznis k ap fèt cheri. Zafè nou menm ki chita sou Facebook la la k ap fè kaka avi nou. Mwen menm kote w wè m ye la se travay m ap travay. M ap prepare demen m. M ap prepare yon demen miyò. M ap prepare yon fiti. Ok? M ap prepare yon fiti, yon demen miyò. So zafè w si ou chita, w ap fè tripotay, w ap fè simagri, w ap fè de bagay ki pa itil ou yon merde. Ok? Zafè w si w ap fè simagri, w ap fè de bagay ki p ap itil ou yon merde. Ok timoun, nou pral fè yon brèf rezime kounye a de zen yo. De zen bagay sa yo, paske m wè gen de seri de moun ki fè de seri de vye kòmantè anba live mwen, ki di m, oh, pa site non Strong, pa site non dis, pa site non dat, se pou menm ti linèt sa yo te kite Strong, se pou menm ti sesi, se pou menm ti sela. Sa bagay sa ap ban m la? A polis sa yo gen nan langyèt mwen la dèyè do m nan la. Gon pil polis dèyè do m nan. Oh, 2 gran machin polis wi. Men yonn pase cheri. Men yonn met kò l deyò. Polis. Rele polis, lè a make, m on lòt polis ankò, Garden City. Langyèt parenn nou bann popo. Tati kite yon chanm pou mwen nan kay sa, ok? Ok, m ap kite yon chanm pou ou, but gen youn nan kay yo se kay biznis, li 6 chanm a kouche, mwen lwe 5. Mwen jis gen yonn, mwen pran yonn, mwen te gen yon bèl but m move nan basement lan, jis pou lè m al dòmi lòt bò a, paske m dòmi yon fwa pa jou, yon fwa pa semèn, pou m ka gen kote pou m dodo. Ok? Men apre sa, lòt kay la se kay pèsonèl mwen, se kay prive m. Kay biznis lan l ap difisil pou m gen guest ladan l. Tankou lè m di guest la, tankou yon zanmi oubyen yon fanmi. Zanmi oubyen fanmi ap oblije dòmi nan salon an akoz kay biznis lan, tout chanm yo ap toujou ranpli avèk guest, sof si yonn nan guest yo ta ale, epi tou nan peryòd la, kounye a mwen gon zanmi fanmi, ok, m ka tou kite w fè yon ti tan nan kay ki biznis lan. Paske lòt kay la se tankou yon guest house ke l ye. Ok, it's like a guest house. So Airbnb, it's like a guest house. Ok, when you have a guest house, ou gen chanm ou lwe moun yo, and then moun yo itilize kwizin, douch, tout sa. Ok, it's all about business, honey. Kite moun yo pale fatra, kite yo pale kaka, kite yo fè sa yo vle. Nou menm, n ap jere biznis pou yon demen miyò, pou yon better future. Ok, so, nou sot nan premye kay la, nou wè l ansanm avè m. Epi tou, nou pral nan dezyèm kay la. Wi, sa m t ap di an, gon moun ki di yo pa lonmen non Strong, paske se pou menm bagay bouzen, Strong te kite Fednaelle pou ti linèt. Ban m di nou yon bagay. Bagay Fednaelle, Strong, Lion sa, se yon ekip ti jèn, oubyen se yon ekip granmoun ki pa reflechi. Ok, sa se jis yon konsèy m ap bay mwen menm. Dayè, m pa ni fanatik Fednaelle, m pa ni fanatik Strong, m pa ni fanatik Lion, m pa ni fanatik Ti Linèt. M ap sipòte yo tout. Dayè, m pa konnen yo, m pa konn disip de klas ansanm avè yo, sa k gason yo pa konn konyen m, sa k fanm yo m pa konn konyen yo. Sa vle di, m pa gen tankou on kan ke m ladan. On zen fèt, m ka ouvè djòl mwen, m di sa m vle ladan, paske m pa t voye ni Fednaelle, ni Lion, ni Strong fè kaka sou Facebook. Strong t ap konyen ni Fednaelle, e l t ap konyen ni Jenny Queen. Strong te gwòs ni Fednaelle, ni Jenny Queen. Sof ke Strong t ap rete ansanm a Fednaelle. Sa k fè l pa rete a Fednaelle, se paske li te vin bare Fednaelle a Ti Linèt, te gen ti diskisyon, te gen jalouzi ki t ap fèt. Nou konnen nan jalouzi, si w bare gason an, e fò ta di se dwa l pou l fè bouzen. Bon, lè se fi an k fè bouzen, gason an bare l, gason an jis vire do l ale oubyen l fè kaka. E fò ta di nou menm nou gon mantalite nan nou menm Ayisyen, fi pa ka fè bouzen, but gason ka fè bouzen. Ok, se sa nou mete nan tèt nou, nou menm Ayisyen, ki pa vre ditou. Jan fi pa ka fè bouzen an, gason pa ka fè bouzen tou. So kounye a la, lè zen pete, Strong se a Fednaelle ke l t ap rete. Lè zen vin pete, epi tou Fednaelle fè kaka, pil diskisyon, epi tou fanatik Fednaelle yo vin kont Strong. Strong wè bagay yo ka mal pou li, si l al eseye dèyè rete a Fednaelle, kounye a la li ta lage pye Jenny Queen. L ap pèdi ni Jenny Queen, ni Fednaelle, li reziye l, li al kori bosko l sou Jenny Queen. Paske toulède medam yo te gwòs, toulède medam yo te zanmi, toulède medam yo t ap jwe ti feyton ansanm a Strong. E nan moman an se Strong ki te gen pi gwo paj YouTube avèk Facebook. Paske mwen menm sa m ap di nou la, e bagay m toujou ap swiv, m toujou ap gade. Ok? So, konsèy m ap bay de seri de ti jèn mesye, lè w wè nou gen on priyorite, gade on blokis nan moute, nan moute a, nan desann nan, paske moute m ap moute. Lè nou gen on priyorite, tankou wè mwen menm, mwen masisi la m gen nan men m, m pa pral chita pede pran on ekip timoun 18 an, 16 an, ofri yo kòb pou m fè masisi avè yo. Di w sa k fè m pa fè l, paske konsyans mwen ap repwoche m. Alright? M ka jwenn on granmoun. E pandan se tan, granmoun yo tou, m pa pral pran pil ti blòdè yo, paske m konnen yo gen pwoblèm pou m ta ofri yo yon bagay pou m fè masisi avè yo. Non, mwen pa de ce genre. Pwoblèm ki genyen an nan nou menm, lè w wè nou gen yon opòtinite, nou gen yon priyorite, nou use moun. Pa t gen mwayen la pou Strong, de medam yo ap fè movie avè yo, ap fè epizòd avè yo, pou te chita pede konyen tou lè de, li pa fè sans. Poukisa? Premyèman, ti medam yo bezwen toujou jwe nan ti movie an, yo bezwen fè ti kòb yo, Ayiti pa gen bras, se mwayen peyi a ki koz tout bagay sa yo te vin arive. Èske nou konprann timoun? So, mwen menm, mwen lè m li, lè m analize dosye a, ti medam yo, yo t ap sibi, yo t ap tankou, yo t ap manipile yo. Ok? Paske ti medam yo nan bagay feyton yo, podyab, yo p ap travay, fò yo abiye, fò yo manje, fò yo gen les. Gen anpil ti mesye ki gen mwayen, ki chita amize yo, konyen ti medam yo, pou yo ba yo yon pòs, pou yo ka fè yo an priyorite sou lòt yo, pou yo ka ba yo yon pi gwo pozisyon, li pa fè sans. Ou konprann? Li pa fè oken sans. Mezanmi, se mank de bagay sa yo ki genyen ki fè Strong te arive konyen toulède ti medam yo, ki te vin met diskisyon antre yo, jiskaske, bon, zen pete, yonn oblije ret a Strong, lòt la oblije met kò l deyò. Alright? Sa vle di se yon miscommunication, epi tou se yon kesyon de pa gen respè pou tèt nou, epi tou vin fè nou pa gen respè pou lòt, ki fè tout meli melo sa yo vin fèt. M p ap asepte oken kalanbè santi vin rele telefòn mwen, vin ap di m, o, si w pa kite zen sa, m ap pibliye w, mwen konn mari w ap konyen a lòt masisi. Gon vye nimewo chawony, on kalanbè bouda santi, bouda blat, bouda dlo. W ap wè m te voye di w e vre, kilè w ap avili m la? M pa pran presyon nan men moun, pa ban m presyon paske mwen m pa pran presyon nan men pèsòn. Paske m pa t voye yonn nan medam yo, yonn nan mesyedam yo vin fè kaka sou Facebook. Ok? M pa t voye yonn vin fè kaka sou Facebook. Afè moun panse w ap ban m presyon, w ap di m piga m pale, djòl mwen pou mwen m di sa m vle. Mwen di sa m vle. Ok? So mwen di sa lide m di m, sa m pi pito. So mwen menm se konsa m wè l. Bon, pou kounye a la mezanmi, mwen menm pou mwen menm, zen sa yo pa tèlman yon big deal. Ce sont des leçons pou nouvo jèn yo. Nouvo jèn ki vle antre nan sinema, ki vle jere biznis. Konfòme tèt nou. Epi tou jèn mesye yo tou, si nou gen mwayen, si nou wè yon moun nan sinema nou renmen, jis renmen avè l. Ok? Pa pede fè meli melo. Gen de jan de fi zanmi, nou pa bezwen ap konyen tou lè de. Nou te ka konyen yonn, nou fè yon zanmi, nou konyen lòt la. Èske nou konprann sa m di an? Paske at the end of the day, lè len vin konnen, pral gen diskisyon. Kounye a la, ti gwoup nou te genyen ap kraze. P ap janm gen yon tèt antant vrèman vre. Ou konprann? P ap janm gen yon tèt antant. Men sèl tò m bay Fednaelle. Jenny Queen mande l si l t ap konyen ansanm avèk Strong, si l renmen a Strong, li di non. Sa vle di Fednaelle te vle fè renmen li ansanm a Strong pèsonèl. Paske ban m di w, lè l poze w kesyon an, petèt Strong vin koze avè l. Epi tou li te vle make sure si w gentan ap konyen a Strong, pou l pa konyen a Strong li menm. Men lè w di l non, ou livre l verite a, ou livre l yon verite ki se yon manti. Ou di l non. Demen si Dye vle la, si l al konyen a Strong, pa ka gen pale anpil. Ou konprann? Pa ka gen pale anpil, pa ka gen diskisyon, paske se ou menm ki lakoz. Si w te di wi, petèt li te ka fè yon lòt reflechi. Swa l te pran yon grenn konyen, l met kò l deyò, li pa t ap pede al pran konyen, pede konyen san kapòt jiskaske li gwòs. Èske nou konprann? Sa vle di, mezanmi, nou menm ki gen mwayen, nou menm ki gen de seri de, nou menm ki se pwomotè, nou menm ki se animatè, pou nou ede ti jèn yo, pa itilize yo. Pa itilize yo, paske lè nou itilize yo, sa ap fè nou kraze ti gwoup yo, sa ap fè, paske mwen menm, lè m te konn ap gad Jenny Queen, Fednaelle, Strong, avèk Lion, yo te konn fè m ri. Ou konprann? Yo te konn fè m ri paske lè w wè plizyè ti jèn met ansanm, e sa k fè mwen menm m pa janm, ou pa wè m pa kreye ti gwoup pou m fè oken ti feyton, ti epizòd. Sa k fè m pa fè sa, moun sa k ap rele m sou apèl enkoni an, bon, ou fin fou, ou fin achte. Sa k fè m pa fè sa, se paske m konnen gen ti blòdè k pral vini piti, ki pral fè espre mache toutouni devan m, do touni, dèfwa fè bwa yo rèd, ap mete sweatpants pou fòm zozo yo parèt, pou yo fè tèt mwen fòl. Mwen deside pa fè oken ti gwoup, oken ti gwoup pou m ta al nan fè epizòd. Paske bagay sa yo, si w pa pran tèt ou, dèfwa w konn kreye yon gwoup, enpi tou demen si Dye ve, gwoup sa koz lènmi, li koz diskisyon, li koz yonn fè lòt yon bagay ki mal, ou konprann, brize kè lòt. Paske se lòm nou ye. Mezanmi, moun ki gen mwayen yo, sispann itilize ti jèn yo. Ap pede konyen yo. Ou ka pran yonn ou konyen ansanm avè l. Dè ke w wè l alèz a lòt la ou ta anvi konyen an, fè yon zanmi w konyen l pito. Ok? Fè yon zanmi w konyen l pito paske l ap pi bon pou evite diskisyon. Paske lè timoun yo fin kreye yon fanmi antre yo, demen si Dye ve pou se zen konyen ki ap fè yo vin ledmi, li pa fè sans. Bon, moun sa k ap rele m nan, podyab, ou pa tande telefòn ap sone nan live la? Ay di m p ap pran l. So, timoun, jan m di nou an, se konsa m wè li, epi tou m pote konsèy sa pou ti jèn yo. Pran tèt nou, mezanmi. Pran tèt nou. Depi w gen talan, moun nan ki sou tèt ou a, bòs la, oubyen pwomotè a, ou gen talan, li wè l ka fè kòb avè w, li wè w gen talan, ou ka act, ou pa bezwen konyen avè l pou w jwenn yon bon plas. Trust me. Paske w wè Blondy, e si Blondy vle pou l konyen a yon moun nan moman an la, pou l jwe nan yon fim oubyen pou l ta nan yon videyo, pou l ta nan whatever bagay la, paske Blondy gentan travay, li gentan fè non l. Fednaelle, m ap ba w ti konsèy sa, love. Paske w fè yon live, lè m gad live la, m wè se yon timoun k ap pale, yon timoun ki pa menm gen lespri podyab k ap pale, paske gen de seri de bagay w ap di ki podyab mwen ri. Ou konprann? Ou se yon bèl ti pitit, Fednaelle. Ou popilè plis pase ni Blondy ni Florence. Ok, si w pa t konn sa, jodi a m di w sa. Ou popilè pase ni Blondy ni Florence. Sa k fè sa, se paske ou gen 50 pousan nan kan Blondy k ap mache ansanm avè w, ou gen 50 pousan nan kan Florence k ap mache ansanm avè w, ou gen 50 pousan nan kan Rutshelle k ap mache ansanm avè w. Tout medam yo k te la anvan w yo, ou gen 50 pousan, san konte sa k vin jwenn ou. Ou pran nenpòt 50 pousan nan fanatik yo ki renmen w. Ou pa bezwen ta bezwen fè yon bagay la pou bezwen konyen a moun nan pou fè l. Premyèman, moun nan plis bezwen w ke w bezwen l. Paske gen de seri de moun k ap gen yon restoran la, k ap gen yon studio, k ap gen yon biznis, k ap plis enterese pou vin ba yo yon pwomosyon pou yo peye w, olye ou menm pou al eseye nan konyen a moun nan pou whatever sa li a. Menm ke moun nan t ap vann rad, menm ke moun nan te gen yon stock, te gen yon non, yon mak ki pran lari, li vle abiye w pou fè foto a rad la pou li, sa ou sipoze touche pou li, ekonomikman, e pa fizikman. Ou konprann? So, mete moun sou ou, kontwole bagay yon lòt jan, panse pi wo. Alright? Jenny Queen tou, li gen fanatik, sof ke Fednaelle pi popilè pase l, Fednaelle gen plis fanatik pase li, paske Fednaelle li menm, chak moun, se tanperaman w ki fè w gen fanatik. E sa anpil moun pa konprann. Tanperaman w ki fè w gen fanatik avèk antouraj ou. Fednaelle pa gen manman, l pa gen papa, l gen 2 pitit sou bra l, e l se yon ti pitit ki saj. Whatever sa yon moun vle fè, Fednaelle ap toujou popilè. Ou pa ka kraze Fednaelle, ou pap kapab, paske moun yo renmen l natirèl, e l se yon ti pitit ki trè nice, ki pa maledve menm jan avè m, ki pa ni anlè, ni twò bagay, ni twò sesi, ni twò sela. Afè bouzen an, bon, met sa de kote. Ou pa ka pèdi fanatik paske w bouzen. Si moun t ap pèdi fanatik paske yo bouzen, tonnè kraze m, pa t ap gen yon grenn atis ki t ap rete ankò nan HMI la paske tout t ap espire. Ou konprann? So, jan m di nou an, jere vi nou timoun. Pa okipe moun k ap anmède nou, k ap mete nou nan diskisyon, k ap kreye de dosye pou kraze nou. Mete tèt nou soude. Epi tou, lè w wè nou nan ti gwoup sa yo, konyen yonn, fè yon zanmi nou konyen lòt la. Nou pa bezwen konyen de zanmi, de medam k ap jwe, k ap ak nan yon gwoup. Konyen yonn, fè yon zanmi nou konyen lòt la, oubyen fè yon frè nou, kouzen nou konyen lòt la. Ou konprann? Nou pa bezwen konyen tou lè de, paske sa yo ap kreye diskisyon. Alright, paske pa tout moun k ap renmen ansanm avè w pou ou konnen w renmen ansanm avè l, k ap vle di yon lòt moun sa. E gen de seri de fanm, dè ke yo renmen ansanm avè w, yo vle moun wè, yo vle moun konnen yo renmen ansanm avè w. Tout moun diferan. Ok? Dat sa, Tati. Lòt kay la, li 31 minit away de dezyèm kay la. Yo pa pre. Yo 30 minit away. Bon, Bondye fè pa gen blokis, sinon li te ka nenpòt 1 è de tan oubyen 50 minit away. So, but lè m te met adrès lan, paske m te vle met GPS pou m te ka wè kot polis ye, paske nou konnen dèfwa m speed, li te make 31 minit. Depi w wè l met 31 minit, pa gen blokis. Lè gen blokis, li nenpòt 50 oubyen 1 è de tan. Ok? M prèske rive, m kwè m 11 minit away. So, jan m di nou an timoun, se yon konsèy mwen pot pou nou, se si nou vle nou pran konsèy la. E pa nou sipoze pran l, se si nou vle. Epi tou mesye yo tou, mete yon fren nan bwa nou pou evite diskisyon, pou evite jalouzi, paske jalouzi rend l'homme méchant. Pawòl sa, se yon pawòl ki pa piti. Jalouzi fè w pibliye moun nan, jalouzi fè w devwale moun nan fè bagay ou pa ta sipoze fè, se aprè w ap reflechi, w ap di, oh, gade sa m te fè. Jalouzi rend l'homme méchant. Paske ou panse ou gen, ou jènjan w ap pede konyen madanm moun nan. Ou panse jènjan w jènjan epi tou yon jou, moun nan pyeje w, li tiye w, li fout ou pwazon. Jalouzi rend l'homme méchant. Di Bondye mèsi, se pa konsa sa pase, men pran des exemples. Epi tou ti jèn k ap vini, k ap al kreye nouvo gwoup feyton yo, pran des exemples. Pwomotè, animatè, manadjè yo, si n ap ede timoun yo, ede yo a tout kè nou. Ede yo pito pou nou antre kòb. Oubyen, bon, nou ka toujou jwenn yonn nou konyen ansanm avè l. Si nou wè e de zanmi yo ye, konyen yonn, fè yon zanmi nou oubyen yon fanmi nou konyen lòt la. Alright. Ban m wè si m, ban m pase yon ti mizik pou nou scam lakli. Pa konn sa chawony scam lakli sa yo genyen non, y ap pede rele m konsa, m pa dwe, m pa achte kredi. Se yon zen scam lakli. Se yon zen scam lakli. Se yon zen scam lakli. Se yon gran zen scam lakli, pitit. In 5.5 miles, take exit 41N, Bay Shore Road, North Deer Park. Ah, pa jwe. Pa gen blokis, si te gen blokis. Sa bagay sa gen la? Tati. An gad de twa kòmantè, ou pa gen de joure, ou pa gen de joure Fedna. M pa joure Fedna non mwen menm. Nou tande m te joure Fedna oubyen nou pa konprann live mwen te fè a? Oubyen nou e nan bouda nou nou tande? Nou menm fanatik fè nou fou. Dèfwa se nou menm wi k kreye diskisyon. E nou menm ki met fanatik nou, ki met moun nou ap adore a nan zen. Dèfwa se nou menm ki mete moun nou ap adore a nan zen. Paske dèfwa nou mal konprann bagay yo, nou tradui l jan pa nou, enpi tou sa w tande a nou pote l bay moun nan yon lòt jan, moun nan pran l mal, enpi tou sa w tande a zen pete. Kot diskisyon ki te gen la ant Fednaelle a Lion pou nou gentan vle met divizyon antre yo a? E 2 moun ki te renmen, ki te kouche sou menm kabann, ki t ap fè lòbèy, ki t ap separe de seri de bagay ansanm. On bagay pase, yo pa ka ansanm ankò dja. M pa wè poukisa fanatik oblije ap kreye yon divizyon, eseye kraze yonn pou moute lòt. Li pa fè sans. Nou pa ka kraze yonn pou n moute lòt. Toulède grangou, toulède fò yo manje. Toulède gen fanmi. Pou atis, se pa ti kaka kòk non, mwen sa m pase mwen menm. E mwen k pou di nou. Pou atis, se pa ti bagay piti. Mendel, èske w ap achte yon twazyèm kay? Yeah, m ap achte yon twazyèm kay, cheri, but se Atlanta, e pa New York. M pral achte yon twazyèm kay Atlanta. M ap kòmanse pwosès lan fen ane sa, lòt ane. Paske m gon sòl m pral leve la. Kòm m ap leve sòl la, se avè l m pral fè sa. M gon kòb sòl m pral leve avè l. Epitou kòb kay Atlanta a m ka achte l cash. Depi li nan 300 mil dola, m ap achte l cash. Oubyen si l nan 300, 350 mil dola, m ap achte l cash. M pral achte yon bèl kay Atlanta. W ap monte sou mòn. Nou prèske rive timoun, nou 6 minit. Ou pa joure l. Fren sèlman pou l mete nan bay la aprè li fin banm pa m. Sof ke Fednaelle ou pa nan fè live ap esplike anyen ankò. Lion tou pa nan fè live ap esplike anyen. Ou konprann? Kite rara mache, tanbou rara e pou 2 jou. Si w vle fè Fednaelle bagay, oubyen pandan gen gwo diskisyon la, kouri travay, met tèt nou nan kaye. Al ekri kèk epizòd. Met kèk epizòd atè. Ou konprann? Se pa Lion, se pa al pran yon zanmi, yon edmi Fednaelle al fè anyen avè l. E pa sa k pral, e pa sa k pral, ki pral fè w gen fanatik, ki pral fè moun renmen w. Ou konprann? Ou ka chèche yon lòt aktris ou konnen k pa t menm ledmi Fednaelle menm ou fè yon bagay avè l. Fednaelle tou, se pa al pran yon ledmi Lion nan moman an la, al fè yon bagay a ledmi Lion an pou panse sa pral kraze Lion. Pa ditou. Alright? Just make sure ke ou chèche yon moun, se sa w pral prepare an, sa w pral ekri, ou pral mete ansanm nan ki pou fè sa w bezwen reyalize a, reyalize a, se li ki enpòtan. Pa al nan mete nan tèt ou okenn bagay polemik. Ok? Alright? Paske e pa sa k enpòtan. Ban m di, ok, ban m reponn moun sa yo k ap pale kaka a. Ok. Kote masisi a konn Fednaelle, e pa vre? Ban m wè sa moun nan di. Kote masisi a, bon kote Lion epi w ap vin radote la. Moun sa k di valè kaka m di Lion m ap vin radote a, m di sa m vle a djòl mwen. Premyèman m pa t voye Lion vin diskite vi li menm a ex fiyanse l, li menm a ansyen fanm li sou Facebook. Si l vin diskite l sou Facebook, zòrèy mwen la m tande m ka vin di sa m vle a djòl mwen. Lè w pa vle moun pale nan bagay fanatik ou, nan bagay moun w ap adore a, atis ou a, di atis. Ok, gen yon moun ki te rele m oubyen m pa konn si entènèt la k ap fè pwoblèm. Mwen di w konsa, di atis ou a konsa, lè l gen vi prive sa yo, kite yo anndan lakay li, pa vin esplike yo sou Facebook. Depi l vin esplike yo sou Facebook, tout moun ka opine, di sa yo vle. Apre sa, gen yon lòt bouda santi, yon bouda pij ki di, kote masisi a konn nan zen fanm ak nonm. Ok, sa k fè m ka nan zen fanm ak nonm, se paske ni Fednaelle, ni Fednaelle, oh men kay la cheri, men kay la, oh wow. Sa k fè m ka nan zen fanm ak nonm, se paske ni Fednaelle, ni Lion te vin pale zen yo sou Facebook, fè m tande, ki fè m ka pale ladan l. Lè w wè fanm a nonm sa yo ap sipòte a, gen zen pèsonèl yo, zen konyen, zen madanm a mouche, zen fiyansaj, zen madan marye, mesye marye, yo pa vle moun pale ladan l, di yo konsa, kenbe vi sa yo prive. Mwen menm la, dèfwa Ethan konn kite m oubyen m kite Ethan, oubyen l te fout mwen yon souflèt, oubyen l te bat mwen. Èske nou konnen sou Facebook la? Non. Sa k fè nou pa konnen se paske m pa janm vin pale vi prive m sou Facebook. Men si Fednaelle a Lion vin pale vi prive yo sou Facebook. Nou pa ka gen pwoblèm mwen menm si m ouvè bouch mwen ap pale de li. Ann kite zen an la paske nou rive nan premye kay la, sa se premye kay mwen te posede a. Nou rive ladann la, ann kite zen an, na gentan pale de zen an. Sa se premye kay la ki gen drapo ameriken yo paske m te fè dekorasyon sa yo pou 4th of July. Mwen poko vin retire yo. Ok. Paske m son amerikèn. Mwen nan lakou a la. So, mwen gen kle kay la, gen l nan men m. M gen kle kay la, epitou m gen 3 kle machin nan kle m. Yon Audi, yon Nissan, ki se ti machin sa, ti machin biznis lan, avèk Range Rover a. Epitou m gen kle Bayshore a, m gen kle Elmont lan. Se sa k fè touso kle m nan gwo anpil. So, premye sa m pral fè, m pral nan mailbox sa pou m wè si m gen mail. Mailbox mwen gen kle. E sèl mwen menm a mari m ki gen aksè ladan l. Audi. Gad valè mail mwen genyen. Ay pou Ben. Yvon Monsen. National White. Ok, m pran tout mail mwen. Sa se premye kay lan. Nou pral ouvè pòt la. Li gen kamera, li gen tout bagay. Sa se premye, sa se kay mizè mwen. Paske premye kay li ye. Gade tong, tong, tong. Alright. Oh. Ok, bon, mwen menm mwen met kay la. Met bagay pye m la. Lè w antre nan kay la, met bagay pye w la, epi tou, m pran sandal mwen. Menm ke se yon sèl nwit m dòmi la pa semèn, m gen sandal mwen la nòmalman. Anba bagay sa m al lave genlè li gen yon sik ladan. Ok. Ok, sa se douch lan. Lè m vin la, kisa m fè? Mwen netwaye douch lan. Mwen make sure douch lan pwòp. Mwen netwaye li, tcheke douch lan, tcheke twalèt lan. Ok, se sa m fè chak lè mwen vini la. Hey, how are you? What's up? Sa se kay ki guest house lan. Nou sonje chanm mwen an te la, chanm mwen an pa la ankò. Pòt sa pou mesye a vin ranje pou mwen lòtrejou. Wi, men pòt la kraze pye m timoun. Nou sonje chanm sa m te genyen, m pa genyen l ankò. M pral retire, m pral retire, m met yon ti frijidè nan tout chanm mwen lwe yo. M pral retire tele a la, m pap met gwo tele sa nan chanm sa. M pito m pral retire chandelye m nan, m pral mete l nan salon an pito. Chanm sa se pou lwe. M gentan gen yon moun k ap vin check in le 17 ki se samdi demen an. L ap kite 23. Epi tou m gen yon lòt k ap vini 24, k ap fè nenpòt yon mwa. Chanm sa ou lwe l pou 1500 dola pa mwa. Si w pa vle lwe l pou yon mwa, ou lwe l pou 50 dola pa jou. Chanm sa w ap gade la li vid. Vid, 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 vid. M retire tout afè m ladan l. Vid, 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 vid. Sa se pandri. Li vid, m pa gen anyen ladan li. Li vid, sa vle di e pou lwe ke li ye. M lwe li tou konplè, kabann, 2 bifèt, limyè. Gade kabann m ap lwe, yon king size bed. Tout sa yo vid, paske lè w lwe l ou sipoze bay moun nan li vid. Ou konprann? M pa gen anyen m nan chanm sa. Èske nou konprann? Kounye a kote m mete chanm mwen, ban m al amèl yo nan chanm mwen an. Kounye a kote m fè fè chanm mwen, se anba. Mwen fè fè chanm mwen, paske mwen pa bezwen gwo chanm, se jis yon nwit m ap fè la pa semèn. Ban m limen limyè mwen. Ban m limen limyè mwen, hold on. Ok, se sa m fè fè chanm mwen. Sa k fè m fè sa fè chanm mwen, se mwen k mèt kay mwen, cheri, m pa pral lwe moun basement mwen. Pou evite diskisyon. Wè lavi an, fò w toujou evite diskisyon paske gen anpil moun ki renmen w, gen anpil moun ki pa renmen w. Ou konprann? E sa m fè fè chanm mwen. Sa se ti rad mwen pou met sou mwen lè m pral nan douch, paske douch la pa nan chanm mwen. Sa se ti televizyon m. Ay ti bifèt mwen. Bon, m met mèl yo la, talè m pral li mèl yo. Ok. Ay ti sandal mwen, epi tou tout ti rad mwen ranje nòmalman nan bifèt mwen. Tout ti rad mwen ranje, slip mwen, kilòt mwen, soutyen m, chosèt. Yo ranje nòmalman. Ou konprann? And then sa se ofis. Nou konn ofis sa toujou la. Ok, sa m vin fè la, mwen vin pwòpte. Epi tou mwen vin chanje televizyon yo. M vin met ti televizyon nan chanm mwen te genyen an pou m al ak gwo televizyon sa nan nouvo kay la. M vin met yon ti televizyon la pou m ka al ak gwo televizyon sa nan nouvo kay la. Mwen vin fè yon ti shipping tou. Apre sa, m ap fè yon ti live pwomosyon pou liv la ki nan spesyal la. Apre sa, mwen vin fè yon ti netwayaj, tcheke garbage lan, li wè l plen, fò m al retire l pou m met yon lòt. Epi tou, make sure tout sa yo pwòp, make sure kwizin nan pwòp avèk douch lan. Ok, se sa ke mwen vin fè la jodi an. Sa vle di se yon part-time job mwen genyen nan kay sa. Ok, sa se gym lòt kay la. Sonje m te di nou lòt kay la gen gym pa l, apa. Ou konprann? Epi tou, lòt kay la gen gym pa l, sal spòtif pa l, apa. Depi lòt jou m wè sa la, m pa konn kiyès ki mete l nan moun k ap fè spò yo. Kòm yo peye m cleaning fee, yo fè m ap travay pou cleaning fee an. Epi tou, mwen bay moun yo anndan kay la dlo gratis. Mwen gen yon konpayi dlo k pote dlo pou mwen chak mwa. Mwen ba yo dlo gratis. Galon dlo sa yo, nou menm ki bezwen yo, n a vin pran yo lakay la. Sa se ti sal a manje pou yo chita, pou yo manje. Ok, lè m vin la, se cleaning mwen vin fè. Mwen vin make sure douch la, kwizin nan pwòp. Ok. Oh, la fè cho. Sa se sunroom nan. Bon, donk on depo timoun, paske tout bagay lè fèt yo la, akoz ou konnen apre fèt la m move. M te gen anpil moute desann m ap fè. Se tèlman gran fanm, ban m moutre nou wè lè gran fanm ap fè fèt. M fè on dans. M fè dans, gade, sa se bwason k rete. Si nou bezwen vin pran, sa se on doum bwason k rete. M gen nenpòt 4 doum bwason ki rete. M te gen ase manje, m te gen ase bwason. Sa se bagay yo, sa yo m gen pou m vin reranje yo nan plas yo. Sa se fou yo m t achte a. Ou konprann, pou te fè manje nan lakou a. So, dèyè a la tèt anba, sa se on ti freezer ke m t achte pou, non, sa se freezer m te pran kot manman m nan pou te glase bagay pandan fèt la. Dèyè a la tèt anba, se paske apre fèt la, nou fin lave, nou fin pwòpte ba yo, nou itilize la kòm se on depo an atandan. So, se sanse sa yo m vin fè la nan dezyèm kay la, se pwòpte, nan premye kay la, se pwòpte mwen vin pwòpte. Sa se poto mitan mwen ki nan lakou a. Paske m pral pran yon patant, m pral kouvri dèyè sa la. Ou konprann? Sa se poto mitan an ki nan lakou a. Sa se baskètbòl ki nan premye kay la. Salo pou radote twòp papa kaka. Ah wi, sa se baskètbòl la. Dekorasyon sa yo fò m al retire yo. Drapo m te mete nan fence yo. Fò m al retire yo. Drapo ameriken, drapo jomeken, drapo ayisyen. Ameriken ki reprezante mwen menm avèk Ethan. Epi tou jomeken ki reprezante Ethan. Ayisyen ki reprezante m. Fò m al retire drapo yo. Dekorasyon, se la dans lan te fèt. Sa se poto mitan mwen. Pou moun ki pa t konnen, mwen gen poto mitan. Sa se bitasyon m nan New York, nan Elmont. Zafò, si w pa gen bitasyon, cheri, mwen m gen bitasyon m nan New York, nan Elmont. Ok? So, sa se poto mitan an. Ou konprann? Pou moun ki pa t vin nan dans lan oubyen ki pa t konnen, tout la te kouvri avèk prela. E sa k fè w wè pil poto sa yo ki plante a. Poto sa yo ap tou rete la pou letan letènite. Ok? And then, m gen kay lwa m nan tou, m pral ranje. M pral fè yon ti, m pral pase men ladan l tou. Paske m gen kèk travay pou m al fè jodi an la tou pou kliyan mwen. M gen maji pou m al boule pou kliyan m. Ok, sa se poto mitan mwen. Konprann? Nan Bay Shore. Sa se poto mitan m nan Bay Shore. Zafè w si w pa gen poto mitan, mwen menm mwen gen poto mitan. Alright, timoun, so se sa m vin fè la nan dezyè, nan premye kay la, mezanmi. M toujou ap di dezyèm kay. Sa se premye kay mwen, sa se vye kay malerèz mwen, pitit. Sa se vye kay malerèz mwen. E premye ti kay mwen m t achte. Ban m kite pòt sa ouvè pou lè fon ti antre la. Mezanmi timoun, m pral ale. Paske m pral kòmanse retire bagay yo k nan machin nan vin mete anndan. Paske m sonje m di nou m pote 2 ti televizyon. Paske m te òdè yon ekip tele, m fè yo debake tout nan lòt kay la. M pa t bezwen fè gen 2 shipping address. So, m vin a 2 ti piti, m pral a sa nan gwo kay la, m pa bezwen al achte yon gwo tele, paske la m pa tèlman rete la, pou sa m pral mete yon gwo tele la. E tou m pa pral lwe moun nan chanm sa, gwo tonton tele sa. M ap retire tele sa tou. M bezwen yon bòs bòt. Pòt sa man, sa k fè sa, si fredi, si se klimatizè la, li desann, li fon ti desann, l ap pede fwote atè a la, m bezwen yon bòs ki pou vin ranje l. Mwen bòs la ap vin ranje l. Epi tou chandelye m nan, ki nan mitan an, m ap retire l mete nan salon an, m ap retire limyè sa k nan salon an mete nan chanm nan. Men sa m poko ap fè l non, m ap lwe chanm nan li avè l konsa an atandan. Sa se salon, m mete salon ble wa, se paske nou konnen m ap lwe kay la, mwen pa vle mete bagay ki gen lòt koulè pou, paske lè w ap lwe kay, ou konprann, ou gentan konnen. Ou konprann? Kay sa li menm yon ti jan colorful, se paske n ap wè diferan yo se, sa se yon sal datant. Pitit sa pa janm fèmen pòt chanm li an. Pitit sa pa janm fèmen pòt chanm li an. Kòm moun isi pa posede anyen nan chanm yo, sa se esi an. Ou konprann? Sa se lòt douch lan. Sa se lòt douch lan. M toujou make sure m vini tankou wè jacuzzi an genlè itilize l. M pral flite Clorox ladan l. M pral flite Clorox ladan li. Ok, lè m vin la m toujou verifye si tout bagay kòrèk. M pral chanje garbage lan. M pral pwòpte lavabo a. Make sure tout bagay kòrèk. Lè m vin la se sa m vin fè. Paske sonje moun yo peye cleaning fee, yo peye 100 dola. Cleaning fee, sa vle di se mwen ki pou vini, ki pou vin clean. M kwè genlè yonn nan yo pa fèmen pòt yo. Ok, sa se kote m mete sèvyèt a rido pou, avèk dra pou yo. Ok. Ban m desann sa a 70. Desann esi a 70. Paske anndan an 74, m mete l a 70. Ok. Tati pa joure sou yo non lè w lwe yo. M pa lwe ayisyen cheri. M pa lwe ayisyen la se yon ti sal datant. Oh ti fi sa te di m li gen yon guest. L tou pran la. Li tou pran la l fè la. Sa son kout klozèt fò m retire kout sa yo m al mete nan lòt kay la. Ti dam nan tou pran la l fè l la fon on sal. Sa son ti sal datant, gon chanm anndan an la, li genlè gon, li gen zanmi l ki vini. M pa ka moutre nou chanm nan, but chanm nan se gwo chanm mwen te gen, ki te gen 4 poto yo. Se li menm ki nan chanm ti dam sa. Epi tou men ansyen chanm mwen te genyen an. Si yon moun dòmi sou kabann sa, l tou gen 2 venn pou valè 2 chay bwa ki lage sou kabann sa. Woy, mezanmi, yo, tout kabann mwen yo gen mattress cover, honey. Epi tou, kabann mwen dòmi, yon moun dòmi sou li, se chans w ap gen. Epi tou, king size bed. Ki Airbnb nou konn pran, yo ban nou king size bed, bann salòp. Nou pa la pou n avant, pou n ede moun, pou n bay moun love. Nou jis la. Dayè, kòm m pa lwe nou afè m tou, m pa lwe Ayisyen afè m. Nou tèt kontinye pale kaka. Paske m pa lwe. M pa lwe Airbnb m Ayisyen. Si w on blan gen non Ayisyen, tonnè kraze m akoz gen non Ayisyen an, m pap lwe w. Dayè Airbnb an yo k chwazi moun nan. Gade front door, m gen ADT. Kòm m pa lwe Ayisyen afè m tou. Paske Ayisyen an la pou detwi w, li pa la pou l ede w avanse menm menm. Yo rayi w pou tout bagay. Mwen tonnè kraze m de kay mwen yo, nou pap ka rayi m pou yo. Paske nou pa konn konbyen kout zozo mwen pran pou m posede yo. Nou pa konn konbyen kout zozo m pran, konbyen pòz Itann ban mwen, pòz Jomeken pou m posede yo. Pa gen moun k ap rayi m pou yo. Ou wè sa mesye ap fè a e li m pa t vle fè ki fè m mete wòch nan pa m nan. M mete wòch pito. Paske m pa gen tan pou m ap fè tout gazon sa yo pitit. Oh. M mete wòch nan pa m nan pito. So, men timoun, ban m al travay, ban m al regle sa m gen pou m regle a. Epi tou n ap pale, sa se lòt kay la. N ap pale, mes amours. I love you guys. Sa se pa menm kay m rete a non, sa se kay mwen lwe a. M gen 5 chanm. M gen yonn anlè a la, yonn la, sa k anba a la, sa k anba a la. Fè 4. Epi tou m gen yon senkyèm, epi tou m gen yon sizyèm anba nan basement lan, e nan sizyèm nan m ye. M lwe 5, m rete nan yonn. Sa vle di 6 chanm a kouche kay sa gen. Bye bye mes amours, se te Tati Mendel, Mendel tou limen, Mendel gran lam de limena, Mendel gran diva. N ap pale. Bye bye.